gonfle yo. Men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti Bredjenn nan pwen an fè. Ke wout Kafou an, ki li menm, pa wout Kafou, men wout Matisan presizeman, ki de tanzantan bloke ak endividi sa yo ki yo menm gen zam nan men yo, ki ap twoke kòn yo depi kèk tan, sa ki lakòz lapolis ki gen difikilte pou penetre Vilaj de Dye e Gran Ravin, donk yo oblije mete de barikad pou anpeche mesye yo sòti. Men sa pa anpeche mesye yo te sòti dènyèman, ki t al fè dega nan zòn Site Plis lan. Donk sa ki kreye yon sitiyasyon blokis chak jou nan zòn Matisan, presizeman kote genyen yon pakèt pwofesyonèl, ouvriye ki yo menm pa kapab al travay. Genyen ladan yo, selon sa nou aprann, patwon yo menm anvi revoke, paske yo pa kapab travèse Matisan, alòske nou konnen gen yon Leta, yon Leta ki di l se yon Leta responsab. Gen moun ki gen 2 semèn, y ap tante pase Matisan, men yo pa kapab. Donk, se mwatye peyi an, si nou ta ka di l konsa, ki bloke. N ap pale de lwès, Nip, sidès, gran sid lan, ki yo menm bloke. Fòk nou di, Pierre Renel, se depi 2 zan peyi an ap viv yon sitiyasyon ke moun poko janm wè, bandi ak gwo zam sòti pou kontwole tout peyi an. Bagay sa a ki kite kad ensekirite, se plis geriya ki gaye nan anpil kote nan peyi an, e patikilyèman nan Matisan ak Bisantnè. Donk lapolis ki sanble fè bèk atè devan bandi ki tabli baz yo nan Gran Ravin ak Vilaj de Dye, malgre machin blende ki disponib e garanti premye minis lan ak tout minis jistis lan bay, pwoblèm sa ta pral rezoud anvan lontan, men si 2 otorite sa yo montre yo motive nan sans sa, kisa ki lakòz popilasyon k ap itilize wout antre sid kapital lan toujou, enben, nan gwo kè sote lè pou yo pase nan zòn Bòlòs, tèlman genyen gwo kout zam ki ap tire chak jou pi plis. N ap raple ke depi lapolis lan te fin bloke wout Bisantnè a, Bòlòs se sèl wout ki pèmèt yo antre nan kapital lan. Pou reponn kesyon sa yo, nou ta dwe vire je gade gwo otorite lapolis yo, sila yo ki plase pou pran desizyon e k ap planifye operasyon yo. Nou ka tou pwofite poze kèk kesyon tankou kapasite ak eksperyans e lidèchip chèf yo, ki kapasite chèf sa yo ki ap planifye mòd operasyon nan sans sa a, èske yo gen kapasite akademik ou lidèchip pou sa? Èske yo gen eksperyans nan mòd operasyon sa yo? Èske yo gen kapasite nan mòd operasyon sa yo deja? Èske yo pale ak ajan ki ap travay chak jou nan zòn sa a sou fason bandi yo fonksyone lè y ap komèt zak briganday yo? Nan chèche repons a kesyon sa yo, nou t ap tou konnen kòman yo bay pòs nan lapolis lan. N ap fè moun yo gras de sijè sa a, men nan fason yo bay pòs nan lapolis lan, nou toujou tande de kritik ki ap fèt sou sa, kote genyen zafè moun pa ladan l, genyen de ajan ki di yo nan lapolis lan sa fè lontan, men yo pa jwenn grad. Men tou, se vre, yo mete machin blende sou aks prensipal wout Bòlòs lan rive jiska Matisan 7, men li t ap pi efikas selon sila yo ki genyen lide nan kesyon sekirite si yo ta mete de pwen fiks pito nan zòn Ponbre a, pou moun ki konnen zòn sa a. Moun ki nan zòn sa a di tou poukisa yo pa mete pwen fiks yo nan tèt katriyèm avni Bisantnè epi Ar Plastik. Epi tou, poukisa pou bandi Gran Ravin yo desann fòk yo pase pa Ponbre a, daprè moun ki konnen zòn nan tou, yo di donk 2 blende t ap sifi pou bloke yo, yo pa t ap ka desann ni nan Matisan 7 ni nan katriyèm avni ak senkyèm avni, si yo pa t ap ka desann si te gen 2 blende nan zòn sa a. Lè sa a, rès blende yo, yo menm yo t ap kapab jis kontwole Bisantnè a, zòn Ar Plastik, Site Letènèl epi asire yon prezans jiska Matisan 7. Prezans sa a tou t ap sekirize polisye DCPR yo nan kad travay pa yo, sa t ap fasilite sikilasyon machin yo e redui blokis lan. Genyen lòt kesyon tou k ap poze, poukisa yo pa t jis fè yon lòt konkou? Donk la n ap pale de sou yon pwoblèm ki genyen nan nivo wo kòmandman polis lan avèk de konkou ki te fèt pou anviwon 786 polisye ajan 4 ki te patisipe nan yon konkou pou grad enspektè, donk 12 dawout 2019 pase a. Lòt kesyon ankò moun ap poze, donk èske gon volonte politik pou rezoud pwoblèm sekirite, ensekirite ki genyen nan peyi an, lè n konnen chak gwoup bandi sa yo, non sèlman yo genyen de polisye ladan yo, men tou yo genyen de bra politik dèyè yo, kote gen nèg ki kenbe mesye sa yo la pou lè gen eleksyon pou yo kapab fè eleksyon pou yo. Nou pral pale nan sans sa ak manm CNDDR lan, jan nou te anonse l, Jean Rebel Dorcéna, sou sitiyasyon sa ki kontinye ap devlope aprè anviwon 2 zan nan rantre sid kapital la. Sou sitiyasyon sa jisteman nou eseye poze anpil kesyon maten an, nou toujou pa gen repons. Dorcéna Jean Rebel, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou tout oditè, oditris k ap tande Radyo Karayib nan moman sa. Nan moman sa, sitiyasyon li pi konplike nan rantre sid kapital la e nou konnen ki batay CNDDR la mennen pou kapab mennen lapè nan zòn sa yo, e poutan sitiyasyon rete sa l ye an. Donk ou menm kòm manm komisyon sa ki travay a otorite yo, ki travay a nèg ki gen zam nan men yo a, si sitiyasyon sa l ye la jodi a an depi de efò k ap eseye fèt yo, kisa k eksplike sa? Bon, Pènèl, ban m fè yon ti istorisite sou kesyon sa a. Ki pwoblèm ki genyen? Genyen mesye baz Pilat yo ki pa dakò moun vin fè zak malonèt, kòmsi vin vòlè afè moun, vin fè kidnapin, pran kamyon, tou sa. E lè w rive nan zòn Fontamara, Kris la di w menm bagay la. Kris la di w, monchè, mwen gen biznis mwen nan zòn nan, mwen pa dakò moun vin fè zak, moun vin fè deblozay nan zòn pa m. Mesye Gran Ravin yo menm reponn, yo di, se pa biznis nèg yo genyen vre, se yon gwoup moun nan Leta k konn ap ede mesye sa yo, ba yo mwayen anfas yo. Yo menm yo di, si yo pa jwenn yon moun ki pou ede yo, y ap toujou fè kidnapin, y ap toujou vòlè bagay moun. Alò, m ap repete w yon pati nèg nan Gran Ravin ki esplike m sa. Men pa bliye nèg Gran Ravin yo, alye yo se Vilaj de Dye. Vilaj de Dye gen pwoblèm paske depi lè otorite leta yo pran dispozisyon yo fèmen vilaj la, e kidnapin nan redwi, li pa fini non men l redwi anpil. Paske yo te konn ap mete anpil moun anba. Mesye Gran Ravin yo vin twouve sa yon ti jan di, paske yo pa ka desann. Pa bliye nèg baz Pilat yo pa kite yo pase, e nèg Kris la pa kite yo pase tou. Vin gen yon difikilte pou yo sòti, nèg vilaj yo sòti, gen yon difikilte tou pou nèg Gran Ravin yo desann sou wout nasyonal la. E di nèg yo fè yon estrateji, y ap fè deblozay nan zòn nan, epi pou yo wè èske pa ta gen yon feblès, epi pou yo kapab regle sa gen pou yo regle. E lè m pale avèk chak mesye yo, chak moun yo gen revandikasyon yo. Men revandikasyon Kris la avèk revandikasyon nèg baz Pilat yo, e daprè opinyon piblik la avèk anpil moun nou pale tou, yo di fò mesye sa yo kenbe pou ou konnen lè yo ap, lè sosyete ap viktim tou, e yo pa kontan, bagay la ap fè yo mal, e di yo plis apiye mesye sa yo ke lòt ekip sa. Se feblès Leta a ki pèmèt sa rive la. E se pa yon bagay ki la jodi a. Se yon bagay ki la trè lontan. Nou menm nan CNDDR, lè nou vini an, nou fè konsta, nou gade li. Jounen jodi a, nou fè dè rekòmandasyon. E pa t gen yon gouvènman an plas, men kounye a gen yon gouvènman. Daprè sinèji ekip an plas la fè nou konprann, gen bagay ki pral fèt, espesyalman nan zòn sa. Gen bagay ki pral fèt nan zòn sa, gen bagay ki te dwe fèt deja ki pa fèt, e petèt se sa ki eksplike sitiyasyon li agrave jodi a. Donk sa fè lontan nou sou mòd pwomès, nou an atant a pwomès otorite yo. Ou di chak gwoup sa yo gen revandikasyon yo. La ou t ap fè alizyon a gwoup Vilaj de Dye a, tou kòm Vila e Gran Ravin nan. Men lè n konnen e ou abitye di sa, mesye sa yo, yo gen patwon. Revandikasyon yo, se egzakteman sa patwon yo ba yo kòm travay pou yo fè oubyen sa yo genyen kòm revandikasyon se yon pretèks pa rapò a misyon yo, pa rapò a travay yo ba yo fè? Bon, pa rapò avèk premye fwa lè m te konn ap eksplike, toutan m ap di sa nan radyo a, nou te konn bay yon seri de enfòmasyon, yo pa t janm itilize yo. E nou menm nan CNDDR nou gen enfòmasyon. E se te mennen ankèt pou n te wè kòman bòs yo jere mesye yo. E m toujou di sa, se pa al wè mesye yo nan katye popilè yo sèlman, al gade rès moun ki dèyè yo a. Rès moun ki dèyè yo, otorite ki la yo, yo genlè pran sa trè oserye. M di yo genlè pran l trè oserye paske m pale avèk anpil ladan yo. E mwen wè gen volonte. M panse gen repons ki pral pote nan jou k ap vin la yo. E pa rapò avèk zòn Vilaj de Dye an, donk ki antouka rantre yo ke lapolis bloke depi kèk jou, ki petèt bay rezilta a yon sèten nivo, men ki lakòz gwo blokis nan zòn Matisan egalman. E lè w pale ak mesye nan vilaj yo, kisa yo di w? Piske genyen de voice nou tande kote mesye ap mande pou lapolis debare zòn nan, èske se paske yo pa ka fonksyone jan yo te konn fonksyone ki fè ke y ap egzije sa? E ki lòt revandikasyon yo genyen ankò pa rapò a kesyon sa a? Mwen menm pèsonèlman, Guerrier, m desann nan vilaj la, m pale avè yo. Gon pwoblèm serye anba. Gon pwoblèm trè trè serye anba. E mesye ame yo vin konprann sa. Moun gen anndan vilaj la, menm si w wè deyò a blanch, men anndan vilaj la gen moun. Pa gen kantite moun ki te la oparavan, paske gen apeprè de 3000, 3000 konbyen moun ki t ap viv anndan, men apèn si li redwi konsiderableman, jan m wè a. Paske moun yo kite akòz sitiyasyon an. Wi, anpil moun kite, e yo kite anndan avèk rad sou kò yo. Yo pa sòti avèk anyen. Tout kay anndan prèske chaje bagay. Se konsa mwen fè. Mwen menm mwen pale avèk mesye yo. Mwen, yo pale avè m nan telefòn, mwen wè yo. Nou negosye anpil bagay, men nou pa ka antann nou. Paske nèg yo pwopoze m pou yo ban m zam. Zam yo ban nou yo, nou pa ko dakò ditou, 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 paske nèg yo t ap montre yon seri de zam tèt chaje sou entènèt, yo fè videyo avè yo. E pa sa y ap ban nou an pou n al prezante devan lemond antye e nou te dile avèk mesye yo fò yo reflechi e moun nan zòn nan kòmanse deja mwe. Pa gen dlo anndan, pa gen kouran anndan, menm dlo pa gen pou moun yo bwè. Pa bliye chak moun ki sot anndan an, si lapolis pa arete yo pase, anyen antre anndan ankò. E di menm si w sot achte yon chabon, ou pa gen chans pou antre avè l. E di pa gen kouran, pa e zòn sa e pa t yon zòn ki te evolye, pa t gen fou. Menm si w ta gen fou, fò w ta sòti w al plen bonbòn nan gaz. E depi yon mwa edmi, se jisteman gè sa a k genyen la nan zòn nan, pa rapò avèk mesye Gran Ravin yo k twouve nèg yo, yo sèkle, yo pa ka sòti. E gen chans si yo pran lanmè, yo ka jwenn avèk yon lòt bagay sou lanmè a, paske gen bagay ki planifye daprè sa m aprann. Bon, m pa vle bay estrateji lapolis, men kanmenm, bagay la pa fasil ditou, ditou. E nèg la pa ka sòti kote l ye a. E bagay la pa fasil ditou. E gen anpil moun abitan anndan an ki rele m, ki mande m pou m fè yon entèvansyon. Se jisteman jan de entèvansyon sa yo, yo pèsiste pou m pale pou yo. paske y ap mouri grangou anndan an, yo pa gen dlo, yo pa gen anyen ditou. Non men nan ka sa a, ki sa k ka fèt? Piske mesye ki gen zam yo nan men yo, yo menm yo, zam yo toujou nan men yo. Èske lapolis ka sede la pou louvri, pou pèmèt ke moun ki nan zòn nan al vakye aktivite yo? Non, Guerrier mwen menm se pa, m pa lapolis. CNDDR pa yon bra ame, CNDDR sa l kapab fè, se negosye avèk ekip la, paske m pale avèk Izo tout lannuit lan nèt jiska inè di maten, maten an la, e m esplike l si bagay yo pa chanje, li pwobab pou wè lòt mi osnon lòt estrateji monte nan zòn. E moun sa yo, yo gen dwa pa gen chans gentan kite anndan. Paske lè m di w pa gen chans lan, li pa fasil ditou. Ou gen dwa wè te gen kèk grenn va e vyen ki te fèt anndan, men si nèg yo pa pran dispozisyon, bagay la gen dwa vin pi di nan jou k ap vin la yo. Se Izo ki t ap pale, gen 2 pèsonaj, 2 granmoun ki mouri, prèske 100 malad anndan. Wi, se Izo k pale de sa. Izo te rele mwen, gen yon pèsonaj ki mouri yè, avanyè. E yo di m se lafen k tiye l. E yè gen yon lòt ki mouri ankò. E prèske 100, pa t gen anyen ditou paske li genlè pa ka, li pa ka sòti paske pa bliye jan lapolis kanpe a, jan lapolis kadriye zòn nan, pa gen okenn chans pou yon nèg sot anndan pou pase devan. Kote kamyon manje mesye yo konn pran an, yo fini? Ki fè kòman yo fè pa pataje ak sitwayen yo? Men kamyon an fini. Bagay sa yo fini. Guerrier pa bliye prèske gen yon mwa edmi. Prèske depi lè ekip an plas la vin la, yo pa jwe, yo pa jwe ditou. Pa bliye minis jistis la. Avèk, menm si w wè PM nan pale konsa, se yon moun ki trè kategorik, se yon moun ki trè bagay. Depi w wè l di w l ap fè yon bagay, l ap fè l vre. E nèg yo vin sispèk. Se la pou y ale, yo fè solisyon. Nou menm nan CNDD, se pa sa nou ta swete. Se pa sa nou ta mande tou. E mesye yo, yo mande kisa yo menm pou yo depoze zam? Nèg yo mande mwen pou m fè yon debare devan pou m popilasyon an ka sòti. Pou yo fè netwayaj nan zòn nan. Yo mande m pou yo ba yo penti, pou yo al pentire menm EDH la, pou fè l refonksyone ankò. Yo mande mwen pou m fè chantye SCU a pou yo repentire l. Yo mande mwen pou yo voye kamyon CSP avèk kamyon SFGRS. Yo prèt pran moun nan popilasyon an, pa yo menm ki ame a, rès moun k anndan an pou fè netwayaj, e pou yo lanse yon mesaj pou moun, rès moun ki kite kay yo, pou yo tounen nan kay yo. Anplis, yo mande m tou, yo p ap jamè antre nan bagay ni kidnapin, ni fè lari ankò. Men tout sa yo se pwomès, men. Non men, e zam yo, y ap toujou kenbe zam yo? Bon, jisteman se la nou pa ka antann nou an, mwen di yo. Y ap mande tou sa yo, kòman yo pral fèt lè zam yo toujou nan men yo? Yo ban mwen yon seri de zam, mwen repete l ankò, e zam yo la, yo voye nimewo yo ban mwen, yo voye yo sou telefòn mwen, m pale avèk Izo, m pale avèk Manno, m pale avèk pifò moun anndan an ki ame yo. Men, kondisyon mwen, se pa mwen menm Dorcéna Jean Rebel k ap fè l, se CNDDR avèk otorite yo. Pa bliye CNDDR la gen yon ekip moun ki sou tèt li. Lè m montre yo zam yo, yo di m non, sa y ap bay la se pa jwèt timoun, fò nèg yo negosye epi pou yo wè kòman yo kapab ede. Wi. Poukisa, selon ou, Dorcéna, 10 fanmi ou 11 fanmi, ou di ki ap sipòte bandi yo, ki ap achte minisyon bay bandi yo, poukisa yo poko nan prizon? Se pa sipòte yo sipòte, se vann yo vann yo. Gen ladan yo, li pa tout sa ankò, paske gen ladan yo arete, gen ladan ki mouri, gen ladan yo kouri kite peyi a tou. Men, e rès moun ki la yo, rès otorite ki la yo kounye a, yo detèmine on ne peut plus pou y avanse. Wi, men sa fè lontan depi lè n te arete, kòman sitwayen sa rele? Kiko? Kòman pa, dènye sitwayen n te arete a? Se lapolis, e pa nou ki te arete l, se lapolis ki te arete l. Lapolis, wi, men sa fè lontan, hein. Nou pa janm tande. Men se pa sèl li menm, pa bliye te gen yon sitwayen ki te konn ap vann li tou nan zòn, mesye ki te konn ap Jovel Louis sa ki te nan zòn Malpas. Wi. Men sitwayen sa lage? Non, non, li pa lage. Ah, ok. Li pa lage. E genyen ladan yo yo arete tou. E m kite minis jistis la avèk otorite yo pou yo bay enfòmasyon sa. Men gen youn yo te arete la, yo lage l. Wala, w ap pale de Kwadèboukè. Egzakteman. Men sa pa anpeche, Pierre Renel Avant, e ke nou toujou wè mesye yo, yo sou rezo yo, y ap montre a tout moun kantite minisyon ke yo gen nan men yo. Donk, kote minisyon yo pase a, sanble l poko fèmen jiskaprezan. E pa bliye CNDDR, lè nou monte a, nou te di sa, te gen yon pwoblèm nan o nivo de leta ki pou te fè yon kowòdinasyon pou nou te fè planifikasyon yo pi byen, paske pa t janm gen yon gouvènman legalman ki etabli nan peyi a. E lè m te konn ap lanse mesaj sa yo, gen moun ki te konn ap menm menase m dirèkteman, ap di m m ap sipòte X, Y, Z, men yo pa t wè danje sa la, paske se sa m te konnen k t ap vini. Paske si te gen yon gouvènman, te gen yon planifikasyon, te gen yon sinèji ki degaje antre tout gouvènman, lè sa a nou t ap gen yon seri de kontwòl, yon seri de kote bagay yo konn pase, nou te okouran yo, nou t ap fè yon planifikasyon. Paske pa bliye, chak semèn te gen yon tibilans politik, e tibilans politik la toujou, ekip sa yo toujou ganye ladan l. E lapolis li menm, se lapolis la li lan manifestasyon, li lan sesi, li lan arestasyon, li lan monte desann. Lapolis la te manke planifye pou l te enpeche yon seri de bagay fèt. Men kounye a, se bon moman avèk otorite sa yo pou nou fè yon meyè kowòdinasyon epi pou wè kòman bagay yo prale. E Dorcéna, èske o nivo de CNDDR la nou panse n ap rive rezoud pwoblèm sa, pwoblèm gang nan, pwoblèm vyolans ki genyen, tankou jan n ap pale nan sid kapital la, si yo pa mete hors d'état de nuire moun ki dèyè nèg ak zam sa yo? E mwen sot reponn kesyon an deja, mwen di w gen travay k ap fèt e avèk otorite an plas yo, paske pa bliye moun ki la yo, yo detèmine paske mwen di ta sanble paske m toujou kite ti rezèv yo, e mesye ki vin la, mesye dam ki nan gouvènman sa a, yo genlè pa gen okenn patwon. Sèl patwon yo genyen se Bondye avèk prezidan de la repiblik la, mwen swiv yo, m pale avèk anpil anpil ladan yo, m pa pale ak tout gouvènman men m pale avèk anpil ladan yo. Pwoblèm ki genyen an depi moun nan pa gen yon patwon, li pa enterese, li pa gen gwoup pa l l ap jere, m panse pwoblèm nan ap rezoud. Pandan mesye ap mande pou gen de bagay ki fèt andedan, e bon, n ap raple ke ou pa pòt pawòl yo, men sa yo di w yo fè ak kantite lajan kidnaping yo fè prèske chak jou, konbyen milyon, konbyen, konn wè kantite kòb y ap ekspoze a moun, poukisa yo pa kòmanse fè ti bagay anndan? Paske si se lajan y ap chache pou fè devlopman, paske m wè kounye a tout gwoup bandi se, kòman yo di bagay sa? Se devlopman y ap fè, se sosyal y ap fè. Donk, kan se lajan yo pran nan men yon seri de fanmi, ke yo fin de moun ki ba yo konbyen mil dola, konbyen milyon goud, sa yo fè ak lajan sa yo? Poukisa yo pa fè de ti bagay anndan toujou? Piske se lajan y ap chèche. Se sosyal y ap fè. Ban m reponn ou, ban m reponn ou, mwen m konnen m se yon vodouyizan, m pa janm pè di l. Ou konnen m pa nan bagay mistik, m konn sa yon ti jan byen, paske m fè yon pakèt tan ladan l. Depi w fè yon lajan mal, li pase mal. Se premye bagay m konnen. Men dezyèm bagay ankò, menm si ou ta gen lajan, men kote ou pral pase pou al dèyè sa w pral dèyè a. Imajine w pa gen mwayen pou w sòti, e m toujou di w mesye, mesye yo sa, menm si w gen yon kòb, ou pa janm anpè, paske depi w nan mouvman sa ou pa janm anpè. E espri w pa janm anpè, ou pa janm dòmi byen. Ou pa lan, ou pa lan, ou pa lan ekip sa, ou pa lan mouvman sa yo, ou pa janm alèz, m pa byen pale w pou ou menm, ou pa konn kilè ou ka tonbe, e lè w ap tonbe a ou tonbe trè mal. Pa gen yon moun ki nan mouvman zam, si w pa antre nan sa k rele CNDDR yo atravè lemond pou w pa fini mal. Sa pa janm egziste okenn kote sou latè. Kounye a n ap tann lontan la hein, pou moun rantre sid kapital la gon kòmanse kapab pase nan zòn sa. Sa ap pran bon ti tan wi sanble. Non, li p ap pran tan paske kisa l ye? Pwoblèm nan se 2 kote ki sanse ki pa ka antann yo. Se mesye Gran Ravin yo avèk mesye Vilaj yo ki pa ki yo pa yo pa jwenn espas pou yo fè sa yo konn abitye fè. Osinon fòk Leta tou kòmanse panse se pa sèl gwoup ame yo, moun ki ame sèlman k rete nan katye yo. Fòk gen bagay k al jwenn moun ki nan nan k abitan nan zòn nan ki pa gen mwayen pou yo viv yo. Pa bliye lè yon moun nan zòn sa yo, yo pa gen gwo mwayen nan men yo, lè gwoup sa yo vin pote yon bagay ba yo, yo oblije aksepte l paske bagay la pa fasil. Yo gen yon sèl jan pou yo pa aksepte l, se sòti pou yo sòti. Lè yo sòti pou y al nan yon lòt zòn, pou y al anfèmen yon kay, li pa fasil paske gen moun nan ki pa ka peye yon gwo kay. Pa bliye nan zòn sa yo, ou ka jwenn yon kay pou 4, 5 mil dola, 3 mil dola pou 6 mwa. Men nan lòt zòn yo, li pa fasil pou jwenn li. E lè w pral anfèmen yon kay nan yon lòt zòn kounye a, yo tèlman poze w kesyon, ou vin pè tèt ou. Paske chak lè gen tibilans nan lòt zòn yo, moun ki nan zòn ki plizoumwen yo, yo pa vle zòn yo vin gate, yo pa aksepte lwe moun kay konsa ankò. E kite m di komisè gouvènman Pòtoprens lan mèsi pou sipò li paske misye ap devlope yon bagay la, se yon bagay tèt chaje. Pa bliye Guerrier, gon pwoblèm nan peyi a, se yon pwoblèm tè tou. E bagay sa a se yon bagay pou Leta kòmanse panse avè l. E si l pa, si Leta pa pran l oserye, li pral menm jan avèk sa w wè k ap pase la. W ap pale de moun k ap monte sou tè moun. Egzakteman. E nèg la, non sèlman l monte sou tè a, l pran twa kat nèg avè l ame. Wi. Epi sa w tande a, l kòmanse konstwi yon gwoup. E m ap mennen yon ankèt nan Dèlma la, paske m gen yon tè la nan Dèlma, m wè nèg yo sòti pou yo te monte sou li. Bon, yo pa monte sou li gras a Dye. Gen yon moun nan otorite, nan, espesyalman nan blòk CSPJ a, m ap mennen yon ti ankèt sou li pou m wè kiyès li ye. Paske nan jou k ap vin la yo, nou ka bay non l tou. Ou di nan CSPJ? Wi, e moun nan ap travay nan blòk sa. E n ap mennen yon ti ankèt la, nou pa vle bay, nou pa vle fè fuit la, men n ap tann. E yon tè mache depi an 2015, nèg yo sòti pou yo monte sou tè a, men se sipò sa yo jwenn. Bagay yo sòti wo. E m ap lanse apèl sa avèk minis jistis la. E piblikman m di l, paske mwen di l a de, men m ap di l piblikman. Se yon bagay pou y adrese le pli vit ke posib pou bagay sa pa dejenere nan peyi. E lè fini ankò nan kowòdinasyon Leta a, m panse planifikasyon yo pral pi byen fèt pou CNDDR avanse, paske gen bagay otorite yo nan reyinyon nou patisipe avè yo, nou te genyen kòm dosye pandan, men yo pral rezoud pou nou bay yon rezilta le pli vit ke posib. Paske pa egzanp, ann pran Lasalin. Lasalin gen yon pwoblèm la. Lasalin pa gen yon gwo pwoblèm de tire agoch adwat, men Lasalin li te mande yon bakòp pou nan aviyasyon, epi youn nan estasyon Ench, epi 2 patwouy k ap fè youn sou Bisantnè, youn sou Gran Ri. Mesye sa yo, m ka pran egzanp yo menm ki gen zam nan men yo, si yo mande sa yo menm, yo di pou evite lòt moun vin fè deblozay nan zòn nan, m panse se meyè moman, meyè lè a rive pou yo ede yo, paske yo menm ki gen zam, yo mande lapolis. Non men, èske pa egzanp ou pale avèk direksyon jeneral lan, kisa yo ba ou kòm eksplikasyon ki fè ke sa pa ka fèt jiskaprezan? Non, se pa mwen menm ki pou pale avèk direksyon jeneral la. Nou gen otorite de titèl nou. Yè yo pran doleyans yo, yo pral aji le pli vit ke posib. Men, pou m ba w egzanp sa a sèlman, gen di, anpil fwa ou wè gen anpil kote nan katye yo, gwoup ame yo, yo konn rele m pèsonèlman, yo mande mwen, yo di m, a.